Onè, pa gen moun nan kay la? Onè, pa gen moun nan kay la? Oh, bonjou. Bonjou. Kijan kò a ye? Pa pli mal, e ou menm? Oh, m ka ede nou? Wi, se levanjil mwen te vin ba ou. Mwen te pase di w Jezi ap vini, mwen pa vle pou w ret deyò a ankò. M te bezwen pou m ba ou bòn nouvèl la, dekwa lè w mouri, eskize m, m pa konnen si w poko asepte Jezi, lè w mouri dekwa pou w te ka ale dirèk al jwenn Jezi. Oh, ok. Men, kidonk nou menm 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 menm, nou pa gen mari nan kay avè nou? Hein? Non men, m oblije mande nou si nou pa gen mari nan kay avè nou, paske granm maten sa, kada lè l ye, li poko menm jou kòk ap chante, n ap ouvè gagann nan nan zòn nan, nou pa konnen si gen moun k ap dòmi, si gen moun ki sot travay ta. Tan pou n ta ret lakay nou pou n fè manje pou mari nou, se lari nou pran, menm twalèt nou nou poko fè. Oh! Gad jan mesye de, nan mèd mesye! Gad jan mesye derespektan! Nan mèd la nan dyòl ou! Nan dyòl ou mesye! Ou pa gen dwa di m poko fè twalèt mwen! Oh! Anita, bon m pran yon kout kleren. Ay fout! Pou m ka pale ansanm avè. Si w pa met kleren, oh, men kleren an te nan soutyen m. Ay! Si w pa met kleren nan tèt ou pou pale ansanm avèk papa kaka sa yo, ou vin pou byen pou yo, ou di w ap ba yo levanjil la, yo soti pou yo manke w dega, fò w met kleren nan tèt ou pou w ka pale avèk papa kaka sa yo bò isi a. Se pa dega m mande w non, m di w al lave bouda w madanm. Nan mèd ankò mesye! Deplase devan kay mwen. Anita ann ale. W ap bay kaka a levanjil, l ap ranse ansanm avè w. Ou menm ki kaka!